Wi. Oh, kòman w ye la? Oh, m anfòm, rantre non. Mwen se poze m kesyon. Ki kote w soti m mande w? Ou pa konnen kòman w ye la? Oh, nou la wi, e ou menm? Awa nou, e aktivite w pa anfòm? Ou konnen, nou la, n ap gade. Ah, mwen m pa wè w menm non. Se yon ti koze m vin fè avè w la. Sa k pase? Wi. Epi yo koke yo mètdam. Sa k pase menm? Bagay k ap pèdi konsa. Ki bagay moun ap pèdi lakay yo? Adyabè gwo misye ap pèdi yon moto ki te devan lakay li a. Lè m soti antre. Wi, kòman sa? Antre tout bagay ap pèdi. Tout bagay moun yo gen lakay yo. Pran chapo sa. Ou pa di son bagay la al dekwoke nan bawon nan kwa simityè a. Kòman w ye la gason? Ah, ou konnen fòk, oh, madam, ou reprezante m. Sa k ap pran misye la? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Ah, ou te kontan, ou konn bagay yo deja. Mezanmi, m vin pale avè w de bagay k ap pèdi, k ap pèdi nan zòn nan. Kòm konnen se yon otorite w ye nan zòn nan, yon gran paran malgre w ye. Sa w gen, kisa w genyen menm madanm? Sa w genyen? Bagay k ap pèdi, m ap pale avè w, m ap pale avèk mesye a ki grandon oh. Wè sa m t ap di w la, chak swa, chak swa w soti la, antre avè yon bann vye bagay la, an, e ou k ap mache vòlè bagay moun yo bò isit la. M pa konprann misye. M pa konprann.